Sou Alter Radio, li fè minui. Pwogram AlterRadio sou entènèt se san kanpe. 24 sou 24. Se san kanpe. Konekte sou TuneIn ak Zeno. 24 sou 24. Koute. Koute. Abone. Abone. Pataje. Pataje. Ey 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 sak gen la depi n tande vwa sa nou konn se Mika Mika Benz. Map salye tout fanatik ki branche Alter Radio 106.1 an kontinye frape ansanm avè yo. Alter Radio. Bon bagay, bon bagay. Enfòmasyon toutan, enfòmasyon sou tout kesyon, enfòmasyon nan tout fòm. Tande, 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 sa n pa konnen koute nan fòm nouvèl o. Enfòmasyon lannuit kou lajounen sou Alter Radio 106.1. Enfòmasyon pou n al pi lwen. 24è. Jounal Alter Radio. 24è. 24è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. Bonjou, bonswa pou nou tout. Mèsi pou fidelite nou ak atansyon nou. Byenvini men kèk nan prensipal enfòmasyon na va gen pou n devlope nan edisyon 24 è k ap vini an. Gwo lapli k ap tonbe nan jou sa yo lakòz inondasyon ak dlo ki desann nan depatman Nòdwès ak Nò, jan espesyalis ayisyen yo nan kondisyon tan an te bay avètisman sa a. Depi madi 24 fevriye 2026 la, gwo lapli sa yo lakòz inondasyon ak gwo konsekans sou aktivite lekòl, transpò piblik, komès elatriye, espesyalman nan Okap, depatman Nò peyi Dayiti, nan vil Pòdpè, depatman Nòdwès. Gen anpil katye, kay ak biznis Okap ki anvayi ak dlo lapli sa yo. Vin gen anpil fatra, gravye, wòch ak malabou divès kote. Konsèy Egzekitif Enterimè Okap la mande popilasyon an rete veyatif sou lapli k ap tonbe yo, prepare yo sizoka ta gen difikilte pou yo kapab deplase ale nan abri pwovizwa. Nan yon nòt avètisman li mete deyò mèkredi 25 fevriye 2026 la. Lapolis Nasyonal Dayiti a di li regrèt anpil lanmò 2 polisye nasyonal, Junior Dorélus ak Isreno Etienne ki pèdi lavi yo nan operasyon kont zak kidnaping atoufè lendi maten 23 fevriye 2026 la sou Dèlma. Gouvènman peyi Etazini an di l toujou dispoze 2 milyon dola ameriken pou bay sila ki ka pote enfòmasyon ki va pèmèt yo arete chèf gang teworis kraze baryè Vitelòm Inosan. Chèf gang kraze baryè Vitelòm Inosan jisteman toujou fè pati lis moun FBI ap chèche nan mond lan. Se anbasad peyi Etazini nan peyi Dayiti ki ekri sa sou rezo sosyal li yo, kote l met foto gang Vitelòm Inosan an. Nou resevwa ak de bra louvri tout inisyativ Ayisyèn ak Ayisyen yo pran yo menm pou pèmèt peyi Dayiti jwenn chimen kote pa gen zak briganday, kote va gen pwogrè ki fèt nan zafè sekirite, kote eleksyon kapab fèt epi pou gen lapè. Tout sila ki konsène yo dwe chèche jwenn fòmil tèt ansanm ki ka mennen nan demen miyò popilasyon an, se konsiderasyon Òganizasyon Leta Ameriken, OEA, mèkredi 25 fevriye 2026 la sou akò pou pa gen zak briganday ak pou òganize eleksyon nan peyi Dayiti plizyè gwoup politik siyen dimanch 22 fevriye 2026 la ak Alix Didier Fils-Aimé. Rete konekte, pwen sa yo ak divès lòt pral fè esansyèl edisyon 24 è k ap vini. 24è, jounal Alter Radio, li soti a 6 è diswa, li pase tou a 10 è diswa, minui, 4 è ak 5 è di maten epi midi. 24è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. Yon lòt fwa ankò, bonjou, bonswa pou nou tout. Mèsi pou fidelite nou ak atansyon nou. Byenvini nan devlopman jounal la. N ap koumanse avèk nouvèl sou tan an. Atansyon, danje inondasyon bridsoukou nan plizyè depatman peyi Dayiti yo. Kaptenn bato yo dwe evite rantre nan fon lanmè a k ap move anpil. Plis detay nan tout nouvèl sou kondisyon tan se ak kolaboratè nou Michnel Pierre. Gen danje inondasyon bridsoukou, dlo k ap desann sanzatann pandan jounen an ak aswè nan depatman Nòdès, Nò, Nòdwès ak Grandans. Se pou sa, tout sila ki rete nan zòn difisil nan depatman sa yo kote ki ka gen inondasyon ak deboulay tè, wòch ak tè k ap kannale desann, kominote sa yo dwe pran prekosyon nesesè yo nan moman lapli ak loray yo. Se avètisman sa espesyalis ayisyen yo nan kondisyon tan an bay pou semèn sa. Jisteman, gen yon mas lè frèt ki charye imidite ak lòt kalte boulvès nan tan an sou gwo zile Karayib yo jodi a. Se yon sitiyasyon k ap bay bon jan aktivite lapli ki mache ak loray nan aprèmidi ak aswè sou depatman Nòdès, Nò, Plato Santral, Latibonit, Nòdwès, Sidès, Sid, Grandans, Nip ak Lwès kote nou jwenn zòn metwopoliten Pòtoprens lan. Gen solèy ak van k ap soufle sou depatman peyi Dayiti yo pandan jounen an. Gen anpil nyaj depi nan maten pou rive nan aswè. Tan an vle retounen frèt ankò. Soti nan nivo 32 degre Sèlsiyis, tanperati a pral desann ant 22 pou al 18 degre Sèlsiyis nan aswè. Ki jan lanmè a ye jodi a? Detan yo va evite rantre nan fon lanmè a k ap move anpil, kaptenn bato, chaloup, bwa fouye, pipirit yo dwe toujou pran prekosyon nesesè yo bò tout kòt yo. Vag yo ap monte nan nivo 8 pye wotè bò kòt nò yo ak 6 pye wotè bò kòt sid peyi Dayiti yo. 24è. 24è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. Gwo lapli k ap tonbe nan jou sa yo lakòz inondasyon ak dlo ki desann nan depatman Nò ak Nòdwès, jan espesyalis ayisyen yo nan kondisyon tan an te bay avètisman sa a. Fòk nou di depi madi 24 fevriye 2026 la, gwo lapli yo lakòz inondasyon ak gwo konsekans sou aktivite lekòl, transpò piblik, komès elatriye, espesyalman nan vil Okap, depatman Nò peyi Dayiti. Gen anpil katye, kay ak biznis Okap ki anvayi ak dlo lapli sa yo, vin gen anpil fatra, gravye, wòch ak malabou divès kote. Konsèy egzekitif enterimè Okap la mande popilasyon an rete veyatif sou lapli k ap tonbe yo, prepare yo sizoka ta gen difikilte pou yo kapab deplase ale nan abri pwovizwa. Nan yon nòt avètisman li rann piblik mèkredi 25 fevriye 2026 la, se depi plizyè lane vil Okap toujou sou menas pou anvayi ak dlo chak fwa lapli tonbe. Jiskaprezan, biwo Leta yo poko janm pran dispozisyon pou evite tèt chaje nan mitan popilasyon an ni nan mitan fanmi ki pi vilnerab yo nan moman lapli ap tonbe. Nan Pòdpè, nan depatman Nòdwès, dlo lapli k ap tonbe yo anvayi plizyè katye ak kay. Divès responsab lekòl te voye mesaj bay paran yo pou kenbe timoun yo, pa voye yo nan klas akòz inondasyon gwo lapli k ap tonbe yo lakòz nan Pòdepè, nan depatman Nòdwès. Nan chapit ensekirite, Lapolis Nasyonal Dayiti a di li regrèt anpil lanmò polisye nasyonal Junior Dorélus ak Isreno Etienne ki pèdi lavi yo nan operasyon kont zak kidnaping la ki fè lendi maten 23 fevriye 2026 la sou Dèlma. Detan l wete chapo l douvan kouraj 2 polisye nasyonal sa yo, Direksyon Jeneral Lapolis Nasyonal Dayiti a di l voye senpati l bay fanmi yo. Direksyon Jeneral Lapolis Nasyonal la pran angajman pou kore paran ak sila ki pre polisye nasyonal Junior Dorélus ak Isreno Etienne yo. Jisteman, se 2 polisye nasyonal sa yo ak 6 sispèk nan zak kidnaping ki mouri lè Lapolis Nasyonal Dayiti a t al fè fas kare lendi maten 23 fevriye 2026 la ak yon gwoup atrefè kriminèl ki t ap eseye fè kidnaping nan zòn Dèlma 48. Se yon manm SWAT Team, Junior Dorélus, ak yon lòt ajan inite espesyal lapolis nasyonal la, Isreno Etienne, ki fè pati inite brigad entèvansyon, BI, ki mouri sou Dèlma anba bal atrefè ak zam yo ki te dechennen. Lapolis la te fè entèvansyon sa pou kwape zak kidnaping bandi yo t ap eseye fè nan zòn Dèlma 48. Gen 3 lòt polisye nasyonal ki blese nan atak atrefè kriminèl yo. Y ap pran swen nan yon lopital nan kapital la. Gen 4 nan sispèk yo, pami yo Job Dumorin ak Kenny ki gen ti non jwèt Kalash ki mouri nan Dèlma 17 nan boukantay kout zam ak lapolis nasyonal la. Gen 2 nan sispèk yo ki mouri nan operasyon lapolis nasyonal la nan Dèlma 31. Kriminèl yo te nan plizyè machin ki t ap eseye kouri pou sove lè lapolis nasyonal la t al fè fas kare avèk yo. Fòk nou di lapolis sezi 8 zam, 4 fizi manch long ak 4 revolvè. Yo sezi tou yon machin Nissan Patrol, yon machin Rav4, yon machin Toyota Prado ak yon kanntè nan operasyon sa. Jounal la pral pouswiv sou AlterRadio. Gouvènman peyi Etazini an di li toujou dispoze 2 milyon dola ameriken pou bay sila ki ka pote enfòmasyon ki va pèmèt yo arete chèf gang teworis kraze baryè Vitelhomme Innocent, ki toujou sou lis ajan federal Bureau of Investigation, moun plis konnen sou non FBI, k ap chèche nan mond lan. Se sa anbasad peyi Etazini nan peyi Dayiti ekri sou rezo sosyal yo, kote l met foto gang Vitelhomme Innocent. Semèn pase FBI te retire non Vitelhomme Innocent sou lis 10 moun li plis ap chèche nan mond lan. Kite non Vitelhomme Innocent sou lis 10 moun FBI plis ap chèche nan mond lan p ap ankouraje yo va jwenn plis enfòmasyon ki va pèmèt yo arete l, se sa jounal ameriken Miami Herald te rapòte. Malgre tou, Vitelhomme Innocent toujou sou yon lis ki pi long FBI ap chèche, se te deklarasyon sou rezo sosyal yo anbasad peyi Etazini nan peyi Dayiti, aprè sa jounal ameriken an Miami Herald te ekri sou kozman an vandredi 20 janvye 2026 pase a. Otorite yo nan Leta peyi Dayiti manke fè jefò nan zafè prevansyon trèt la, ki vle di aksyon ki ka anpeche malfektè dap piyanp tifi ak ti gason pou al mete yo nan tout kalte move zafè. Dèske yo konsidere timoun yo tankou bouwo, olye yo wè yo tankou viktim zak laterè gang ak zam yo, anpil fwa polisye nasyonal ak manm brigad vijilans konn rive pase timoun sa yo alenfinitif. Se konsiderasyon Biwo Entegre Nasyonzini nan peyi Dayiti, BINUH, ak Wo Komisarya Nasyonzini nan zafè dwa moun nan yon ranmase yo rann piblik vandredi 20 fevriye 2026 pase a. N ap pale politik nan jounal Chita Tande yo ta dwe rapousuiv nan mitan gwoup politik ak lòt sektè nan lide pou rive jwenn solisyon ki va pèmèt peyi Dayiti soti nan kokennchenn kriz k ap brase bil li depi plizyè lane yo. Se chimen ki va kreye kondisyon pou popilasyon an kapab gen posiblite chwazi sila lalwa rekonèt pou mennen bak peyi a, se konsiderasyon pati politik Fanmi Lavalas ki kanpe dèyè akò pou pa gen zak briganday ak pou òganize eleksyon, plis lyen ak Alix Didier Fils-Aimé dimanch 22 fevriye 2026 pase a. Koute deklarasyon Jodson Diogène ki se pòtpawòl Fanmi Lavalas, li t ap pale nan emisyon Fwote Lide sou AlterRadio. Nou menm, sa nou konprann nan Fanmi Lavalas, nou konprann ke il faut l'implication, il faut la participation de tout moun ki kwè peyi a pa gen dwa rete jan l ye la a, fòk sekirite retounen, enben fòk tout moun sa yo met men ansanm. E kesyon kontwòl la, pa egzanp? Nou swete ke gen de erè ki te fèt nan le tan ki pa retounen fèt ankò la. Paske popilasyon ap soufri anpil, gon pakèt moun anba tant. Se yon nesesite pou ke nou ale vit, men gon nesesite pou n ale byen tou. E se sa k fè nou menm nan Fanmi Lavalas, nou pa swete popilasyon an kontinye pèdi tan. Paske 22, 23 mwa k sot pase la, se yon pèt de tan. Se yon pèt de tan, e sèl moun ki pa pèdi tan, se benefisyè yo, se manm konsèy la, se manm gouvènman. Nou depoze siyati nou, men n ap veye a sa k di nan dokiman an, li kapab aplike. Deklarasyon pòtpawòl pati politik Fanmi Lavalas lan, Jodson Diogène. Toujou nan menm chapit la, desizyon pou siyen akò dimanch 22 fevriye 2026 la pou pa gen zak briganday ak pou òganize eleksyon nan peyi Dayiti se yon desizyon divès gwoup politik pran pou ankouraje eleksyon fèt sou teritwa Ayiti a. Se sa k ta pouse pati politik ki rele Alyans pou yon sosyete kote yo pa mete pyès moun sou kote, AC, siyen l, daprè deklarasyon l nan emisyon Fwote Lide. Koute deklarasyon Rosny Cadet ki se prezidan annapre pati politik AC. Mwen dabò vle di ke AC siyen paske AC kwè nou dwe fè favè eleksyon ane sa a, fen ane a. AC siyen, se premyè fwa ke AC siyen yon dokiman, mwen te ka di, nan nivo sa a, yon akò politik ki lye ak kesyon kriz la. Depi aprè asasina prezidan Jovenel Moïse, nou pa t janm siyen, malgre nou te toujou nan diskisyon yo. Donk nou kwè ke li istorik pou nou nan nivo pati a. Nou siyen paske nou kwè se, ça doit être la dernière transition. Nou siyen paske nou kwè eleksyon dwe fèt e nou dwe kreye kondisyon pou nou pa janm retounen nan tranzisyon ankò. Evidaman, sa dwe pase pa kesyon ensekirite a ki dwe abòde. E se sa k fè nou di, pou nou siyen, fò n gen garanti ke eleksyon yo ap fèt. Donk, yo ban nou garanti a, n ap veye sa, men, m te ka di, priyorite n se òganizasyon eleksyon yo. Ou t ap koute deklarasyon responsab pati politik AC, vis prezidan Rosny Cadet. Nou resevwa avèk de bra louvri tout inisyativ ayisyèn ak ayisyen yo, yo menm yo pran pou pèmèt peyi Dayiti jwenn chimen kote pa gen zak briganday, kote pa genyen lese frape chire pit, epi va gen pwogrè ki fèt nan zafè sekirite, kote va gen lapè, kote eleksyon va fèt. Tout sila ki konsène yo dwe chèche jwenn fòmil tèt ansanm ki ka mennen peyi Dayiti sou chimen demen miyò pou popilasyon an, se konsiderasyon Òganizasyon Leta Ameriken yo, OEA. Akò pou pa gen zak briganday ak pou òganize eleksyon nan peyi Dayiti ka vin pèmèt pa gen zak briganday ak jwenn kondisyon sekirite pou rive nan òganize eleksyon ki se youn nan sa ki pi enpòtan nan tranzisyon politik la. Òganizasyon Leta Ameriken yo di l toujou kenbe angajman l pou kore peyi Dayiti nan moman difisil sa. Se sa sekretè jeneral l'OEA Albert Ramdin ekri sou kont X li mèkredi 25 fevriye 2026 la. Epi aprè plizyè jou depi l te okipe pòs la apati dat samdi 7 fevriye 2026 pase a, Premye minis Alix Didier Fils-Aimé lonmen Serge Gabriel Collin minis ekonomi ak finans nan peyi Dayiti sou baz desizyon konsèy gouvènman lendi 23 fevriye 2026 la yo rann piblik nan jounal ofisyèl Le Moniteur. Serge Gabriel Collin te nan tèt Fon Asistans Ekonomik ak Sosyal, FAES, depi dat mèkredi 19 fevriye 2025 lan. Nan menm moman an, yo lonmen Kesner Romilus nan tèt direksyon jeneral Fon Asistans Ekonomik ak Sosyal, FAES, nan plas Serge Gabriel Collin ki vin minis ekonomi ak finans. Depi samdi 7 fevriye 2026 pase a, Alix Didier Fils-Aimé ak minis li yo te deside revoke nan ministè finans Alfred Metellus, Konsèy Prezidan pou Tranzisyon an te chwazi pou ranplase l nan tèt gouvènman an nan yon rezolisyon 5 moun KPT a te siyen mèkredi 21 janvye 2026 pase a. Rezolisyon 5 manm KPT te pouse gouvènman peyi Etazini te deside anile viza ameriken 5 manm nan KPT a poutèt rezolisyon sa a pa nan enterè gouvènman peyi Etazini, daprè sa ekip Donald Trump lan te fè konnen finisman mwa janvye 2026 la ak nan finisman mwa novanm 2025 pase a. Yon lòt bò, gouvènman Alix Didier Fils-Aimé a lonmen tou Chesnel François kòm nouvo responsab direksyon jeneral enpo yo, DGI. 24è. 24è, enfòmasyon itil. Ou toujou sou Alter Radio, n ap fè plas ak Marie Farah Fortuné nan paj entènasyonal jounal la. Goma, fòs gouvènman Kinshasa ap fè atak sou plizyè pozisyon kont gwoup ak zam M23 nan lwès Repiblik Demokratik Kongo ak sipò dwòn ki frape yo tou pre youn nan pi gwo depo kòltan nan mond lan nan Rubaya. Kòltan sa enpòtan pou endistri elektwonik epi RDC gen plis pase 60 pousan rezèv mondyal la. Malgre yon akò soti nan Angola, konfli an kontinye nan Nò Kivu ak Sid Kivu. Iran Prezidan Masoud Pezeshkian pale de yon pèspektiv favorab avan nouvo negosyasyon ak Etazini sou pwogram nikleyè peyi a nan Jenèv. Siri, Ministè Enteryè konfime plizyè moun nan kan Dal Hol, fanmi djihadis II, chape apre retrè fòs koud yo. Plizyè milye fanm ak timoun kounye a disparèt pandan plis pase 5700 gad djihadis te transfere nan Irak pou plis sekirite. Epi sou kesyon laprès, 129 jounalis mouri nan mond lan nan lane 2025, selon Committee to Protect Journalists. Pifò lanmò yo fèt nan Gaza kote Izrayèl responsab, pandan lòt zòn danjere pou laprès gen ladann Ikrèn ak Soudan. Sitiyasyon sekirite ak dwa moun rete yon gwo defi atravè mond lan. Frote lide! Frote lide! Randevou chak jou pou n koze sou sa k pase, sou lide k ap brase. Soti 1h10 rive 3h, lendi al pou vandredi, sou Alter Radio 106.1 FM. Alterradio.org. Frote lide nan telefòn, an dirèk, sou WhatsApp, Facebook ak tout lòt rezo sosyal yo. Yon randevou pou n pale. Pawòl pa nou. Frote lide! Frote lide! Alter Presse, Alter Radio, pour l'émergence d'une population bien informée. Faites un don pour Alter Presse. Allez, faites un don pour Alter Radio. Votre solidarité peut vraiment tout changer. Allez, venez faire vivre l'info complète et libre. Faites un don pour Alter Presse. Allez, faites un don pour Alter Radio. Branchez-vous sur Alter Presse. Alterpresse.org. Et faites un don. Merci, merci pour l'appui citoyen. Merci, merci de votre soutien. Fistil anal se yon pwoblèm sante, fanm kou gason kapab genyen li. Nan ka pa fanm, fistil anal la se yon ouvèti ki fèt ant bouboun yo ak dèyè yo. Fistil obstetrikal konn rive akòz difikilte nan akouchman. Fistil twomatik, sa ka rive akòz gwo vyolans seksyèl fanm nan sibi. Fistil twomatik se konsekans kadejak youn oubyen plizyè gason fè sou yon fanm. Kadejakè yo konn foure yon seri objè nan vajen fanm nan pou fè l soufri pi plis. Sa fèt an jeneral pou pini fanm nan nan moman konfli, vyolans, tankou sa k ap frape Ayiti jodi a. Fistil twomatik lakòz fanm nan pa ka kontwole bezwen l, li pa ka rive kenbe kò l pwòp epi li santi move. Fistil twomatik fè fanm nan viv ak lawonte. Li santi l apa nan sosyete a, mari l, fanmi l ak tout kominote kote l ap viv konn rejte l akoz konsekans zak kadejak li sibi. Fistil twomatik lakòz rapò fanm nan ak patnè l gate. Fistil ka trete, men li pa ka geri pou kont li. Lavi fanm ki gen fistil twomatik pa fini pou sa. Si w gen fistil twomatik, al lopital pou jwenn doktè espesyalis ki ka fè w operasyon pou repare pati entim ou. Se te yon mesaj Solidarite Fanm Ayisyèn, SOFA, ki jwenn sipò WHH. Kat avantaj sante, se kat la swenyaj la. Vin asire w pou pa nan tèt chaje. Kat avantaj sante, se kat la swenyaj la. Kèlkeswa laj ou w ap jwenn la swenyaj. Ak sèlman 1500 goud, w ap jwenn kat laswenyaj pandan 3 mwa ak yon kokennchenn sèvis. Lè w achte kat asirans la, konsiltasyon yo gratis, medikaman jenerik a gogo pou sèlman 150 goud, egzamen laboratwa 150 goud. Vin pran kat laswenyaj pa w la. Pou tout ijans ak enfòmasyon, rele nan 33 33 dash 33 33 32 74. Nou travay du lundi au vendredi, sòti 8 è nan maten pou rive 11 è, 3 è de lapremidi pou rive 5 è. N ap jwenn kat yo nan tout rezo Dash yo. Dash, le plus grand réseau privé de soins de santé en Haïti. Tèm e kondisyon aplikab. Kat avantaj sante, se kat la swenyaj la. Ou toujou sou AlterRadio 106.1 FM, www.alterradio.org. Nan paj ekonomik jounal lan, prezidan ameriken an Donald Trump anonse nouvo tarif ladwàn ki te adopte nan peyi Etazini aprè desizyon Kou Siprèm nan ki te di li ilegal yon pati nan politik komèsyal Donald Trump ap aplike a. Nouvo tarif ladwàn sa yo antre an aplikasyon madi 24 fevriye 2026 la. Nouvèl taks sa yo te siyen vandredi touswit aprè Donald Trump te fin pran kalòt marasa nan men Lakou Siprèm Ozetazini, pi gwo tribinal nan peyi a, ki te bloke desizyon li te pran avan. Tarif ladwàn sa yo ki kòmanse aplike apati madi 24 fevriye 2026 la, pral ranplase sila ki te egziste deja, ki te prevwa nan plizyè akò komèsyal peyi Etazini te siyen avèk plizyè patnè li genyen, laplipa nan yo se peyi ewopeyen. Men nouvo tarif ladwàn ki koumanse aplike pou kwè l ye la Ozetazini, yo p ap ranplase tarif ladwàn ki konsène plizyè sektè, soti 10 pou rive 50 pousan sou kèk pwodui tankou kuiv otomobil, bwa pou konstriksyon, ki pa t konsène nan desizyon Lakou Siprèm te pran vandredi ki sot pase a. Jounal 24 è ap rapouswiv sou AlterRadio. N ap resevwa Marie Farah Fortuné nan prezantasyon divès kwonik yo nan jounal lan. Nan paj kilti a, chantè Bad Bunny ki te pèfòme nan mitan Super Bowl ki sot fèt nan mwa fevriye a pral jwe premye wòl nan yon fim ki rele Porto Rico. Vedèt mizik Bad Bunny pral jwe wòl prensipal nan yon fim dram istorik ki rele Porto Rico. Nan fim nan, li pral jwe ansanm ak gwo aktè tankou Edward Norton, Javier Bardem ak Viggo Mortensen. Se premye fwa Bad Bunny ap gen yon wòl prensipal nan sinema apre li te deja parèt nan fim Bullet Train. Porto Rico se premye lon metraj René Perez Jodlor, ki se yon rapè ki deja genyen Grammy. Fim nan, ki dekri tankou yon western epik nan Karayib la, baze sou evènman reyèl e li pral rakonte istwa kòman Pòto Riko te anvayi epi Etazini te pran l nan diznevyèm syèk la. Pami pwodiktè egzekitif yo gen Alejandro González Iñárritu. René Perez di depi li piti li te reve fè yon fim sou peyi li pou montre vrè istwa Pòto Riko ak fòs ak onètete li merite. Bad Bunny kontinye make kilti popilè a. Dènyèman, albòm li, Debí Tirar Más Fotos, te vin premye albòm ki fèt nèt ann espanyòl ki ranpòte Grammy pou pi bon albòm ane an, epi li te anime espektak mitan Super Bowl lan, fè sa a tounen yon gwo selebrasyon kilti pòtoriken. Enfeksyon moun pran nan manje vin pi rezistan fas ak antibyotik yo nan kontinan ewopeyen an. Se yon kout rèl plizyè ajans k ap evolye nan sektè lasante nan mond lan. Farah di nou plis nan kesyon sa a. Ajans Sante Ewòp yo avèti anpil bakteri Salmonella ak Campylobacter vin rezistan ak antibyotik ciprofloxacin, yon medikaman enpòtan pou trete enfeksyon grav. De bakteri sa yo se pami prensipal koz maladi moun pran nan manje. Moun ka kontamine lè yo manje vyann, poul, ze kri oswa ki pa byen kwit oubyen bwè lèt ki pa pasterize. Nan lane 2024, plis pase youn sou chak senk ka salmonella lakay moun te rezistan ak medikaman sa. Pou Campylobacter lan, rezistans lan tèlman gaye ann Ewòp, yo pa rekòmande ciprofloxacin ankò pou tretman. Genyen tou rezistans kont lòt antibyotik tankou anpisilin, tetrasiklin ak silfamid. Espesyalis yo di pwoblèm sa a montre jan sante moun, bèt ak pwodiksyon manje konekte youn ak lòt. Se poutèt sa yo ankouraje yon apwòch One Health ki mande aksyon ansanm pou pwoteje efikasite antibyotik yo. Nan lane 2024, Inyon Ewopeyèn anrejistre plis pase 168 mil ka Campylobacter ak prèske 80 mil ka Salmonella, yon ogmantasyon depi 2020. Ogmantasyon sa a ka gen rapò ak chanjman nan abitid alimantè, move ijyèn nan preparasyon manje, ak popilasyon ki ap vin pi gran. Legim ak lòt pwodui ki pa soti nan bèt te asosye ak plis lanmò nan kèk epidemi, men salmonella te lakoz pifò gwo pwopagasyon nan plizyè peyi, sitou atravè ze ak pwodui ki fèt ak ze. Nan paj teknoloji a, entelijans atifisyèl, prezidan peyi Lafrans lan Emmanuel Macron vle konvenk prezidan ameriken an Donald Trump pou li fè regilasyon nan lide pou pwoteje timoun piti yo pa rapò avèk fenomèn sa a. Pandan yon somè mondyal sou entèlijans atifisyèl nan New Delhi, Prezidan Emmanuel Macron fè konnen li vle konvenk Donald Trump sou nesesite ijan pou pwoteje minè kont sèten kontni ki ap sikile sou rezo sosyal yo. Li di se responsabilite gouvènman yo pou pran mezi pou pwoteje timoun yo. Nan mwa desanm, Ostrali te mande platfòm tankou TikTok, YouTube ak Snapchat pou efase kont timoun ki poko gen 16 lane. Peyi Lafrans, depite yo vote yon lwa pou entèdi rezo sosyal pou timoun ki poko gen 15 an. End ap reflechi sou menm mezi a. Okontrè, gouvènman ameriken an pa vle mete twòp restriksyon sou aksè ak kontni sou platfòm yo, sitou nan non libète lapawòl. 24 è, jounal Alter Radio, li soti a 6 è diswa, li pase tou a 10 è diswa, minui, 4 è ak 5 è di maten epi midi. 24 è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. E vwala, se la jounal lan rive nan bout li, men avan nou chape poul nou, n ap raple w prensipal enfòmasyon ki te fè esansyèl edisyon enfòmasyon sa sou Alter Radio. Depi madi 24 fevriye 2026 la, gwo lapli sa yo lakòz inondasyon ak gwo konsekans sou aktivite lekòl, transpò piblik, komès elatriye, espesyalman nan Okap, depatman Nò peyi Dayiti, nan vil Pòdpè, depatman Nòdwès. Gen anpil katye, kay ak biznis Okap ki anvayi ak dlo lapli sa yo. Vin gen anpil fatra, gravye, wòch ak malabou divès kote. Konsèy egzekitif enterimè Okap la mande popilasyon an rete veyatif sou lapli k ap tonbe yo, prepare yo sizoka ta gen difikilte pou yo kapab deplase ale nan abri pwovizwa. Nan yon nòt avètisman li mete deyò mèkredi 25 fevriye 2026 la. Lapolis nasyonal Dayiti a di li regrèt anpil lanmò 2 polisye nasyonal, Junior Dorélus ak Isreno Etienne ki pèdi lavi yo nan operasyon kont zak kidnaping asistè lendi maten 23 fevriye 2026 la sou Dèlma. Gouvènman peyi Etazini an di l toujou dispoze 2 milyon dola ameriken pou bay sila ki ka pote enfòmasyon ki va pèmèt yo arete chèf gang teworis Kraze Baryè Vitelòm Inosan. Chèf gang Kraze Baryè Vitelòm Inosan jisteman toujou fè pati lis moun FBI ap chèche nan mond lan. Se anbasad peyi Etazini nan peyi Dayiti ki ekri sa sou rezo sosyal li yo, kote l met foto gang Vitelòm Inosan an. Nou resevwa ak de bra louvri tout inisyativ Ayisyèn ak Ayisyen yo pran yo menm pou pèmèt peyi Dayiti jwenn chimen kote pa gen zak briganday, kote va gen pwogrè ki fèt nan zafè sekirite, kote eleksyon kapab fèt epi pou gen lapè. Tout sila ki konsène yo dwe chèche jwenn fòmil tèt ansanm ki ka mennen nan demen miyò popilasyon an, se konsiderasyon Òganizasyon Leta Ameriken, OEA, mèkredi 25 fevriye 2026 la sou akò pou pa gen zak briganday ak pou òganize eleksyon nan peyi Dayiti plizyè gwoup politik siyen dimanch 22 fevriye 2026 la ak Alix Didier Louis-Aimé. Jounal la te rive posib gras ak konkou tout ekip AlterRadio a anba sipèvizyon Ronald Colbert, Emmanuel Marino Bruno, patisipasyon Michnel Pierre, Charilien Jean-Ville ak Marie Farah Fortuné. Nan reyalizasyon jounal lan se toujou Michnel Pierre. Pou preparasyon ak prezantasyon edisyon 24 è sa sou AlterRadio, non pa m se Pierre Philor Saint-Fleur. Rete konekte sou AlterRadio, pwogramasyon an pral pouswiv, bay tout moun. 24 è. Jounal Alter Radio. 24 è. 24 è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. Alter Radio.